sot chache. Gade kòman m sot wè tonton m nan dòmi mezanmi. Epi avan yè m ap panse avè l wi. Mesye o. Depi w wè sa, l ap panse avè m tou. Pandan w di sa, ban m rele l. Mesye o. Fò mache vit papa. Tonton, ton, ok. Kote? Apa yo. Sa k pase, sa k pase menm? Wè sa m di w la, sa vle di wè mwen menm m te nan lari a pou kont mwen la aktyèlman. Kot ou kot lòt moun yo? Tande, pandan m nan lari a m ap fè swit, sa vle di mwen m bezwen pran. M te kite lòt moun yo nan baz, sa vle di pandan m ap fè swit, nèg sa yo ap kale kòb sou mwen, bagay ap bwè nan lari, li menm yon lòt ti vòlè. M pase, lòt ti vòlè a gentan pran m pa gentan pran misye. Yo pa gade moun nan je non papa. Wè misye. Ak pase, kot sa w jwenn sou misye? W pa jwenn anyen menm? Gon lòt li gentan kouri, e sa fè m pa gentan pran l wi, m gentan pran misye anvan. Kouri avè l. Gentan pran misye anvan. Wè sa m di w non? Yo. Gen bagay wi man. Wap travay kot lòt ledi, kot ledi a menm a blòdè a? Pa di anyen, wè lòt ki kouri an, li gen kontwòl mwen, fò m pran l kanmenm. Fò m pran l kanmenm wi. Wa vini. Poze w, fò m pran l kanmenm. Mwen di w misye la, m wè l fè son ba misye. Avanse. Avanse nan pran papa. Avanse. Avanse. Alo, bonswa tonton, kòman w ye la? M pa twò pi mal non, e ou menm? Konnen, nou la n ap konbat a lavi a. Gina pa twò pli mal non, konnen li la avèk ti pitit la nan men li, konnen toujou menm jan, pafwa konnen yon moun ki pou jere li, konnen kòman bagay yo ye. Wi. Depi avan lè lide m frape sou ou, m di pou m rele w. Gade jan yon nèg fre patnè, epi tou m bezwen fè. Talè, talè, talè. Wè sa l ye chèf la? Talè, Richard. Yo, man, yo, vire non papa, mèt vire papa. Pale avè m bòs, vini. Avanse sou mwen, avanse sou mwen, avanse. Kanpe la, kanpe la. Silans wi, chèf ap pale avè w, epi tou silans. Yo man, kòmanse pa pale baz. Wè tenis nan pye w la la, li ka vann menn. Pran tenis la Richard, fè rapid. Nan achte m achte. Eh, silans, ah, eh, menm sou gachèt la ou papa. Fò nou pa kouri menn. Ou pa ka tire men si sa m fè w. Mete pye w, mete nan pye w. Menm deja. Retire pye w bòs. Bezwen ale la papa fè kaka la menn. Sanzave, ban m tenis la. Fè vit Richard, fè vit, retire l, retire l. Kaka mesye. Fout bouda sou bout blòk sa. Lage bouda papa, lage bouda bòs. Ooh se bèl bagay lè w vin pase vakans ak vye fanmi yo. Granma m kontan wè m anpil. Li fè cho m vin pran ti plezi m anba yon pye bwa la. M ap byen pase la. Se bèl bagay wi fanmi yo kontan wè m. Tande ti bèt k ap chante nan peyi m. Sa bèl. Poukisa kòman Chèf la pa la bò chita. Chita papa. Papa mwen piga avèk pa konprann ou. Pa konprann mete nan tèt ou pito. Chita bòs. Chèf la sa nan fè misye, sa nan fè misye. Nap kite misye la menm. Sa di Demen si Dye vle pou misye bay nimewo nou rele fanmi nou fè kòb ba misye. Gade men baz depi l pa bay nimewo moun lakay li pou moun lakay li antre a lajan la nap tiye misye. Ann ale wè l fèmen pòt la, bal mete bagay devan pòt la pou n ka ale. Yo menn depi ou fè tchè la menn map fizye w. Sa nap fè, sa nap fè. Sa nap fè, nap kite misye la. Wè tenis la non papa pou kite tenis atè menn. Anlè vagabon. Sa m renmen a vye bout tonton m sa depi w wè nou rele li, li pa menm tann nou fin pale menm. Li gentan konn poukisa. Li di pral voye ti tèt nimewo a pou mwen la, pral fè l pou mwen la. Ooh! Antoulèka m pa pral dèyè. Kèt, chak jou mwen fi sa ap sòti, madanm mwen ap sòti chak jou, antre lè l vle, sòti lè l vle. Sa l ap regle? M ta vle konn sa l ap regle. Kèt, m gon bagay pou m chache, bon bagay kote m mete l, si m pa jwenn li. Sa pa entan, chak jou l ap sòti, m pa konnen kisa l ye, kisa l ap regle, kisa l ap jere, m pa ka konnen. Konnen bebe, m pa pli mal, m poze. M pa fè bri, travay mwen pa ban m tan. Ou konnen m ap antre ta, m ap sot travay ta, m pa gen tan, e pa fòt mwen. Dèfwa menm manje m pa gen tan pou m manje menm. Ok. Bon, m santi. Apre sa e ou menm, kòman w ye menm? Mwen anfòm gras a Dye. Ou konnen depi m anfòm mwen anfòm. E m santi m kontan dèske ou montre m kay ou paske se yon bagay m t ap chèche lontan. Non, m te gentan di w m ap fè sa, m te gentan di w fò m montre w lakay mwen byen ke. Aprè anpil manti, ou jis montre m. Se pa manti, se. Ok, kounya m vle w di m kilè ou vle moute kot sè m nan, paske sè m nan vle rekonèt ou, sè m nan ap mete m cho anpil, m pa. Ban m di w yon bagay. Si w pa moute m pa ta gentan moute kot sè w la. Imajine w, m sot travay ta, travay mwen pa ban m tan, m ap antre inè, dezè di maten, sa e lè travay mwen lage. Sa vle di m pa gen tan menm. Si m te gen tan, m t ap gentan fè sa deja. Wi, men m panse moun pa janm travay pou pa gen jou lib. Se yon tan m pèdi nan travay mwen pou m ka fè w vin nan. E pa fòt mwen, yon tan m pèdi nan travay mwen. Menm jan w pèdi yon tan jodi a, m kwè w ka pèdi yon lòt tan. Ok, m panse m ap pèdi, menm si e pa kounya, m ap pèdi yon tan pou sa kanmenm, brother. Ou pou ke di m sa. Se chak jou w ap di m sa. Wè m, èske m pa di w m ap fè w konn lakay mwen? Wi, men avèk anpil pasyans, m pran anpil pasyans. Poze w bebe. So m ap jere sa, ok? Epi ok, bon, m ta swete w pa ban m manti. Non, m p ap ba w manti, ok? Epi dakò. Ou mèt fè m konfyans, ok? Pa sa pou sa. Lè m wè m pran. Ki bagay sa? M pa renmen bagay konsa anndan la non mwen menm. Kite yo valiz sa la. Oh! Kèt mesye, anba gade sa m sot labank la la, m sot dèyè lajan la. Kèt solèy la vrèman cho wi, fò m fon ti poze m la. Bèl ti lonbraj konsa wi. Kèt ban m rele patnè m nan la menn pou m di l m jwenn kòb la menn. Manzè nan vòlè, manzè nan vouzan. Gade lajan. Gade lajan, gade lajan. Ehe.